Moun fè sakrifis pou nou. Apre sa, m tande. Bonswa, sa k ap fèt? Non pa m se Predy Chandou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi a tout moun ki te abòne a chanèl la pandan semèn sa. Ban m kite nou a intro videyo a. Moun fè sakrifis pou nou. Apre sa, m tande pòt pawòl nou ye n ap vin di moun kaka. Mwen m ap tou di nou sa. Blondedy fè yon bagay ki bon, Marisyen ap kanpe dèyè l. Florence fè yon bagay ki bon, m ap kanpe. Pase ni Blondedy, ni Florence dyòl yo fann pou yo manje. Ke yo, kounya la yo lage sou teren an, ke yo degaje yo pou yo soti kote yo ye a. On sèl bagay m konnen, aktyèlman m ap pale avè nou la a aswè a, balon an nan pye Blondinedèz yo. Yes. Fòk nou asepte. Balon an nan pye yo. Ki moun ki met balon an nan pye yo? Madanm nan, madanm Florida ki mete balon an nan pye yo. Balon an nan pye yo. M te kwè w te di fanm pale ka vin defann. Ki bò? M ap gade yo poste on bagay depi konbyen èdtan, yo pa menm gen 55 moun ki like it. Oh, nou ta pri m. Nou pa respekte moun. Balon nan pye Blondinedèz yo kounya. Yes. E mwen Maricena k di sa. Fòk nou asepte lè nou pran kou. Nou fout pran kou. Flo Nation pran kou. Yes. Yes, Flo Nation pran kou. Aprè tout moun sa yo kanpe pou n asepte yon Y tèt anba, yon L apostwòf kontrarye vin fè dega sa yo. Wi, nou fout pran kou. Se sa k rele lè w pran kou, fò w gen, fò w ka gen konsyans pou di you know what, m sipoze rekalkile game nan. Nou fout pran kou. Of course. Yes, yo pran kou. Flo Nation yo ouvè zye nou. M pa di nou rete avèk Florence, sipòte l, fè kalkil nou yon lòt jan. Fè kalkil nou yon lòt jan. Pase, fè kalkil nou yon lòt jan. Fè kalkil nou yon lòt jan. E m ap tou di nou sa ankò. Fò m di nou, reyalite se reyalite li ye. Se sèl yon odasye oubyen odasyez ki pou pa asepte aswè a ke Flo Nation pran kou. Wi, gwo kou. O mon Dye. Kou. O, se yon kout pwen sou nen yo pran la. Kounya la, nou gen Blondinedèz yo, nou gen Flo Nation, ki kounya la pou nou mete granmoun sou nou, pou nou goumen sa k pi fò ap pase. Period. Nou pa vle asepte l se sa l ye. Sa k pi. Sa k pi fò ap pase. Paske, lè w gen yon team, gon jan de respè ou sipoze gen. An plizyè fwa gen bagay nou di se bòz, se pa bòz yo te ye, se bagay serye yo ye. Nou jis konvèti yo an bòz pou nou pa kite moun konnen. Gen anpil bagay, gen anpil déchirure de cœur ki fèt nan mitan team nan. Mwen, mwen di nou sa, m rele Maricena, m pou kont mwen. M pa avèk pesonn moun. Pou kont mwen. M pap janm antre nan kan a pèsonn moun ankò. Paske a la fin de la journée, kout baton m pran, imilyasyon m pran. M pa janm jwenn yon moun ki rekonpanse m. Eske being loyal is a crime? I wanna know. I want to know. N ap achte krèm 1 dola, n ap vann pèp la krèm nan 299 dola. Nou gen kè, nou se moun, n ap pran pòz nou pou pèp vè kèlè? Se pa e pa fòtin nou vin fè sou do pèp la? Oh wi. Dekouka. Hum. Nenpòt moun ki feel like ke m pa sipoze vin pale la, monte live. Monte live. Vin a vrè figi w pou m kase met nan men w. Se pa rete dèyè yon fo paj ap pale kaka non. Monte avèk vrè figi w pou m kase met nan men w. Vin fè live pa w, epi m ap kase met nan men w. M pale nou. Hum. Nan jou k ap vini yo la, teren an p ap dous non. Teren an p ap dous ditou nan jou k ap vini yo. E m pran desizyon pou teren an pa dous. Nan jou k ap vini yo, nou fout mechan. Nou fout mechan. Nou fout mechan. Mezanmi! Tout moun ki nan kont avè m, se pou teren sa, se pou nan kan wi. M te, Lova Mix t ap di m kaka, m te kwè e pou te kan. Pandansetan se menm moun nan kan nou k ap pral bay Lova Mix pawòl. Oh mon Dieu! Le peuple, nou pa konprann. Oh mon Dieu! Mezanmi! Mezanmi le peuple! Se menm moun nan kan nou yo! Se menm moun nan kan yo ki te fè Lova Mix leve kont moun. Nou pat konn sa? Hehey! Menm moun k ap di yo nan kan. Menm moun sa yo, yo nan kan. Epi yo gentan kouri. Stan Webmaster gon ti pwoblèm avèk Pè Jojo. Yo gentan kouri! Y al nan mouda Stan Webmaster. Pou Stan vin fè live pou yo. Vin fè platfòm. Bann mechan. Le peuple, anpil nan nou pap janm konprann sa map pale a. Paske nou pa viv li. Mwen viv li. Ok? Mwen viv sa map pale a. Nou pa viv li. Nou pap konprann li. Nan lavi, m toujou tande e grann mwen di sa, li di maleng nan nan mouda chwal la, se chwal la ki gen doulè a, ou pap konprann. Chwal la ki gen doulè a. Ni Florence ni Blandine 2 vwa fè blan. 2 vwa fè blan. Pou nou travay sou vwa nou la pou nou vin bay pèp la, pou nou vin pale ak pèp la oh oh. Bon men mwen menm ka vin la m di konsa m hen chibeng, chibeng, chibeng beng beng. Wi, gon bagay ki rele fanatik, lè moun renmen w kit vwa w fè blan, kit vwa w tòl, kit vwa w pa bon, yo pouse w. Se sa nou pat konprann nan kan an. Wi. Alò kounya la, sa vle di Blondine avèk Florence konn chante pase Rutshelle, yo konn chante pase Ismelie, nou tap ri yo. Non. Okontrè, se nou menm ki deyò a la, se nou k fanatik la kap pouse yo. Paske sa lòt moun yo bezwen, yo bezwen pou lò yo bouk Blondedy oubyen Florence pou yo jwenn moun dèyè yo. Yo pa care de talan. Medam travay sou talan nou kounya. Pase kounya la baz kraze travay sou talan nou. Vin goumen avèk talan pou pèp la wè talan pou pèp la achte nou. Travay sou talan nou trè enpòtan. La ak avèk moun la. Oh mon Dieu gen bagay wi timoun humm gen bagay le peuple ooh le peuple. Nap achte krèm on dola wi on dola wi Manny Dodoj dil on dola. On dola nan Alibaba. Nap vann li 299. Apre pèp la fin fè nou rich, nou vin monte pou nou vin di moun kaka, nou tap rim. Na chwazi ki wout nou vle fè avèm. Na chwazi. Mwen jiska prezan m di nou sa. M pa gen anyen avèk Florence El Luce. M pa gen anyen avèk Florence the CEO. But Florence need to stand her ground. Li sipoze kanpe sou 2 pyel pou l defann tèt ou. Malere pa di chen, malerèz pa vle di chen. Ou sipoze konnen ki lè pou mete yon moun atè, ki lè pou move forward. Ou pa ka kite yon moun nan kan w, l ap di se pòt pawòl ou l ye, l ap derespekte tout moun. Non. Se rezon sa k fè tout moun revòlte kont ou. Pa gen moun ki gen oken pwoblèm avè w. But, jan w jere platfòm ou, jan w jere management ou, it's wrong. Totally wrong. Si yon moun pa di w sa, li pa byen avè w. Si yon moun pa di w sa, li pa zanmi w. Si yon moun pa di w, lè w se yon leader, you must take the lead, moun nan wrong. Paske madanm sa a, madanm dan bourik sa a, kwè m si w vle, li menm k ap koz defèt ou. Mwen m pa gen dwa janm vin joure moun la. Nan pawòl kan. M ap joure yon moun pou tèt mwen. Ou di m betiz m ap di w betiz. Men afè m vin la a vin ap pran pou moun m pa nan kaka konsa ankò. It's not worth it. At the end of the day it's not worth it. At the end of the day it's not worth it. Kreye enmi, moun ou te konn pale avè yo, ou enmi avè yo, pou moun, jis pou moun ap vini, moun ap fè manti sou ou, it's not worth it. Ou konprann? M pa fout gen pwoblèm ak pèsonn moun ankò nan Facebook. M fè respè m, m pwomote moun ki fè m plezi. E pa peye yo peye m pou pwomosyon. M pa gen pwoblèm ak pèsonn moun.